Kisa cheri? Wè, ou kwè se fanm sa ou ta vin banm la kòm matlòt mwen? Kay mari m redi peye pou mwen an, m pa rete kwè se ladan l ta vin fè fanm ou. Ou sot Sendomeng, m fè w vini lakay mwen antanke kouzen m. Paske m renmen w, m fè sakrifis sa yo pou ou, kounya la pou se sa w vin remèt mwen? Men cheri, poukisa w pa kalme w? Pa rele m cheri! Just kalme w. Ok, poukisa w pa poze m kesyon, m pa pale avè w pito? Ki kesyon m pral pran nan men w? Kisa w gen pou di m? Ok, m pale avè w cheri. Kalme w. Pa manyen m. Ok cheri, m di w kalme w. Pa manyen m! Sa w gen la babe? Ou konn sa m gen an trè byen. M pa konn sa w gen, sa w gen? Ou konnen. Se kwa w pale konsa? Ou pa konnen? Atò, sa m wè a la se sa w ta vin ban m kòm matlòt? Bon sa vle di, ou annik wè m ap pale a yon moun, sa ba w pwoblèm, sa w wè m ta fè avè l? An, nou wè m ap vini, nou gentan kouri, kounye a nou di sa? Menm manzè sispèk ou tou? Manzè se vwazin manman m li te ye. Vwazin manman w li te ye? Wi, depi lontan. Ou wè lè l vin nan bò a m te trè etone. Ban m di w yon bagay, ou wè pou fè tan lakay la, w ap mache sou 13 ou p ap pile 14 ou. Mwen menm ki di w sa. Oh oh, m resi pran. Madan marye. Cheri kòman w ye la? Kote w te la kounya? M te di w m t al brase lari a cheri. Fò w met souri sou vizaj nou bebe. Ou wè kòman m antre nan kay la? Kòman m met souri sou vizaj mwen? Jodi a n pap manje pen a dlo sikre ankò. Ou resi fè yon kou jodi a? Mwen di sa genlè Bondye t desann pou mwen paske m santi m fyè. Serye. Sa m pote. Jodi a e mache w ap fè. Mache. M santi m fyè. Se sa k fè fyète m antanke gason. M sot brase lari a cheri. 75 goud sa m panse l ap fè nou byen anpil. E w ap fè mache avè l. Epi pou n wè mwen avèk ti Bradis ou menm sa n ap manje lakay la jodi a. Kòmanse. Talè. Sa w manje pou mwen la? Cheri, ou di m pa janm pot anyen, m sot brase lari a m pot 75 goud pou ou, pa ou di m sa m pote wi. Ou sot brase lari a ou lonje 75 goud ban mwen. Mwen, kenbe lajan w tande. Bon koze mesye, men kisa w vle menm? Kisa w vle? W ap plenyen m pa pot anyen, m pot 75 goud pou ou, pou n wè sa n ka fè jodi an. Sa m ka fè avè l? Ou fè mache. Fè mache? Ti Bradis manje anpil. Ou menm e nan ti kivèt ke w pa manje pou manje. Men cheri sa w vle m fè al vòlè? Bon konnen w pat gen anyen nan men w epi w t al dèyè m lakay mwen w te vin gwòs mwen. Hein? Kounya w ap vin di m bon 75 Men cheri nou pap manje pen a dlo sikre jodi a non. Sa n ap manje? M panse 75 goud lan w ka fè mache avè l. A kisa m ka fè mache a 75 goud lan? Konbyen bagay yo vann? 50 kòb 2 gouden? 75 goud pou manje? E sèl ou la bay manje wi. Mesye e pa mwen non. Monchè konn sak pase, swa al nan mache a oubyen manje pen a dlo sik avèl pou kont ou menm. M al wè sa m ka jwenn yon kote wi. Bonswa, mesye. Bonswa, bonswa. Yon esplikasyon m ap mande w la, silvouplè. Wi, m ka ede w. Yon ti frè m ki rele Junior. Junior, papa, Junior blagè. Junior blagè ki nan sot Baradè, ki vin la. Ou ka dekri mwen? Oh, e lontan m te konn fè desen lè m te lekòl lontan, lè m te piti. Men jounen jou, m pa ka fè desen. Men lè m di w dekri a, se pa desen m mande w. Jis ou ka di m men ki jan l ye, men ki fason l ye. Misye kout, li gen cheve, cheve l tòde. Bòs la? Bon, wi, m pa konnen. Paske m konnen w bòs nan zòn nan la. Kout, klè. Li kout, li gen cheve nan tèt li. Wi, tèt misye trese. Misye se yon grandon nan Baradè. Misye kout. Wi, yon grandon wi nan Baradè. W ap pale de bòs mwen. E bòs ou? Wi, bòs mwen. Oh, zanmi m. Pitit fi m wi. E m vin Pòtoprens avè l la. Salut. Ou ka montre m kay li? Bon, m p ap ba w manti non, m te ka montre w kay bòs mwen an vre. Ebyen desann anba la, paske m p ap ka al avè w non, paske m gen yon ti pitit m ap tann la. Men sa w ap fè, w ap desann anba nan gran lakou, w ap jwenn yon estati, depi w annik rive, w ap mande pou bòs la, w pa ka pa jwenn li. Oh, li te di gen yon gwo estati vre. Estati, yeah, yeah, yeah. Epi ke w ap jwenn. Ah bon, ok, mèsi. Mèsi. Dakò. Bon nouvèl m vin ba ou la, man. Ou tankou yon radyo. Wa m ba yon bon nouvèl, wa m ba yon vye news w ap ba moun. Monchè sa e bon nouvèl menn bro, m tap pale a patron menn, patron di m konsa menn pou m mennen w vin travay menn. Patron an wi. Menm tan ou pa twò ale avè m kounya. Non mwen lundi si Bondye vle nap ka ale menn. Travay la e li jou lundi an te ladan. Non patron pa la menn, e li menm ki pou resevwa nou menn. E patron sa dwe nan kay li al pa chita lakay li menm. Ou konprann menn, yo pa ex ou a menn. Ex mwen menm. M te prezante manman m li, m te prezante papa m li. Kòman sa? Nou tap vire. Kòman vire a menm? Mwen menm. Kilè w panse premye sa w te fè m la? Bon ex ou mwen menm si m konnen. M pa wont. Bate w ap peye m sa. Te met an bate. E, e, Loridje. E pa kòlèt mwen kenbe la, e pa kòlèt mwen kenbe la. Bon m di w ap peye m wi. E, e, e pa kòlèt mwen kenbe la. Bon l kenbe, bon. Kòlèt mwen pou te manyen pou wè sa k tap pase w. E pou te eseye touche kòlèt mwen pou wè sa k tap pase w. Konsa menm. Granmoun, m pa fè jwèt sa yo non granmoun. Kòlèt mwen te manyen pou wè sa k tap pase w. Wi men, ann pale de travay la monchè. Jan nou la menm. Chifonnen mayo a bon men. Monchè. Papa, mesye a te di yon gwo baryè. Yon gwo, non, yon gwo lakou ki gen estati ladann. Papa, yo pa di estati non, di estati. Oh, kòman? Monchè, kouzen, M rele w vin jwenn mwen la, se paske m poko ka antre lakay la. M gen yon bagay m pral dèyè nan travay la la, e sa k fè m rele w la. Ou konnen, m te m fè yon ti dezòd, paske ou menm w ap viv nan kay la ansanm avèk nou. Si n ap chanje kay, se nòmal, m te dwe chita ansanm avè w pou m te pale sa avè w. Donk, e m pa t gentan, m pa t gentan pale sa avè w, men m pa konn si madanm mwen te gentan pale avè w sou sa. Non, li te di m konsa, e ou gen bagay pou w di m. Enben, se sa, se sa, se sa m te bezwen pou m di w lan. Ou wè, m pa t janm gen tan pou m te eksplike w sa. Men, pa gen pwoblèm, kouzen, se sa m t ap di w paske nou ta pral chanje kay, m pa t jwenn chans pou m te pale avè w sou sa. Ou menm ou konprann nou tou, ou vini nan kay la ansanm avè nou. Men se sa k fè m te plis rele w pou m te mande w eskiz la. Paske e fanmi madanm mwen w ye, e fanmi m ou ye tou. Donk, si m ap fè yon bagay, m sipoze mete w okouran. Ok kouzen. Pa gen pwoblèm non kouzen. Enben ok kouzen, enben pa gen pwoblèm non. M panse ke lè m antre lakay la n ap pale plis ok. Pa gen pwoblèm frè. Enben ok frè. Ya, m ale. M ap tou fè la. Enben ok. Bon monchè si m pa pral lakay la m te ka tou ba w woulib. Ah, pa enkyete w. Enben ok frè. Yeah, yeah, yeah. Monchè, ban m ba w tande vwès la patron voye ba mwen an menn. Ka ba w tande menn, paske ou konnen mwen tout sa m ap fè, m fè l ak prèv. Prive. A ki bagay sa menn? Monchè frè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm paske m te chita, m te chita a madanm mwen. Ay vwa patron an wi. Vwa patron. Pa gen pwoblèm. Li pa bay vwa patron non. Mwen t gason lakou. E ou? Mwen t gason lakou. Lendi! Woy, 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 lendi, apati de lendi, je reprends mon travail. Wi. A vle di apati de lendi, m ap Kòman rele non bato sa? Junior Blagè. Je reprends la lakay de la Junior Blagè. Non monchè, pale kreyòl pou m konprann mwen menm. Non, avè lòt ap di m gad jan m te met may pou m konprann li. Ah ben ok bro, pa gen pwoblèm non. Bon, met may ou konprann frè m. M pa mwen te di w pa al lekòl non frè m. Tèt chaje. Monchè, ban m di w. An palan de sa papa, m tèlman grangou la menm. Wè menm. Pwason an jodi a. Pwason an m te jere w. Ah. Men, e menm bagay mwen ak pase m la, e. A men, jodi a pa menm non. E bon, vin vin, sa k pase? Frè, ou pa pral lakay moun yo konsa non la. Kòman m pa pral lakay moun yo? E tèt mwen pral travay oswa mwen pral travay? Ok. E, frè m, non, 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 tande, tande. A, sa, a. Ou a nève m wi.